Nou gen yon gwo aktè k ap jwe nan sinema ayisyen an ki apèn jwenn yon kontra pou li ale Hollywood, paske nou konnen Hollywood se rèv anpil aktè avèk aktris ki ta renmen ale la, paske lè w ale Hollywood, w ap jwenn anpil lòt nasyon k ap jwe fim. Se rèv anpil Ayisyen sitou. Yo di m ou t ap chache m. Enben, men mwen wi. Nou konnen ke Jenny Queen se avèk Strong li ye, di Ricardo Nelson, se li menm ki te fè nou konnen ke Strong apèn jwenn yon kontra pou l ale Hollywood. Men sa li te ekri. M te toujou kwè nan ou, m te toujou di lòm mwen an p ap ret nan sinema ayisyen an sèlman. M te konn swiv kèk kòmantè fanatik ki te toujou di Ricardo ap rive lwen. Wi, wi, l ap rive Hollywood kanmenm. M konn di ayayay, fanatik sa yo wè lwen wi. Lòm mwen an, lòm mwen an p ap janm sispann chèche, li p ap dòmi. Li la, l ap fè rechèch. Se pa pou granmesi ou te pot non Strong sa, ou fò anpil, ou gen kouraj, m fyè de ou bebe m nan. Ou pa janm dekouraje ak anyen. M konnen ou fè anpil sakrifis pou rive la e m fèk kòmanse, ou plen bagay pou fè toujou. M swete w bòn chans love. M felisite w pou 500 K. Bebe, men se yon milyon nan m ap tann la bebe m. Travay la fèk kòmanse. Tout sa yo se Jenny Queen ki t ap felisite Strong pou travay li fè ki fè l kapab rive jwenn yon kontra pou l ale Hollywood. Nan menm moman tou, malgre Jenny Queen ap felisite Strong, anpil fanatik ap tann sipriz nan men Strong pou 500 K ke li rive a. Se nan menm moman tou, li vin tou jwenn afè kontra sa pou l ale Hollywood nan peyi Ozetazini. Malgre sa, gen anpil fanatik, anpil lòt moun ki te poste de seri de bagay anba, ki te ekri de seri de bagay anba pòs Jenny Queen nan. Gen pifò se lèd yo te vin pale olye pou yo ta felisite Strong etanke yon Ayisyen k ap travay di konsa pou l fè kè nou kontan nan feyton li yo. Pou jounen jodi a, li arive pral reprezante Ayisyen nan Hollywood pou wè se vye pawòl moun yo ap di ke Strong pa konn pale, figi l di, o se pa Strong ki pou ta avèk Jenny Queen, se avèk Fednaelle pou l te ye. Pil detay, nou konnen kòman Ayisyen parèy nou an yo ye. Olye pou yo ta felisite l, se anpil deblozay, anpil vye pawòl y ap di. Mwen menm m pa fin apresye sa. Lè sa bon, fòk yo di l bon, etanke yon aktè k ap jwe de seri de feyton, e feyton yo toujou byen sòti. Pou jounen jodi a, li jwenn opòtinite pou l ale Hollywood, pou l al kontinye travay li, pou wè gen de seri de moun se lèd yo pale. Sa pa fè sans, mes amours. An nou eseye chanje fizi nou de pol. Kote madanm li Jenny Queen ap felisite l, ap di li ke li renmen l pou kouraj li, pou dòmi l pa dòmi, se dòmi ta, leve bonè konsènan feyton, se vye pawòl nou vin di. Strong te vrèman kontan pa rapò avèk pòs sa ke Jenny Queen poste pou li a. Li vrèman kontan e li felisite Jenny Queen pou reyaksyon li. Ebyen, se la mwen mete yon fen nan videyo a. M swete nou kapab enjoy ti videyo sa, ensi ke bay Strong love lan pou mwen, silteplè. Se yon gwo bagay li ye. Li pral reprezante peyi nou nan Hollywood, ki chita kò l nan peyi Ozetazini. Se te yon plezi pou mwen pou m te pataje videyo sa avèk nou. Mèsi, mèsi anpil. M swete nou kapab enjoy ti videyo sa. E mèsi a chak moun ki pral pran tan yo, ki pral pran san yo pou yo gade videyo sa. Un grand merci. Je vous aime tant.